Nan lavi, genyen de gwo bagay ki mache ansanm. Genyen sa rele bon moman, genyen move moman. Lè se bon moman, tout sa w fè a 90 pousan, menm 99 pousan chans reyisi. Gen de moun, li nan bon moman l, anpil bagay, san l pa fè efò pou yo, li rete, li jwenn bagay sa yo, l ap avanse. E li vrèman santi l rejwi paske tout bagay ap byen mache, kòb ap byen antre, moun nan gen mwayen l kapab manje, moun nan pa malad, eksetera. Moun nan gen aktivite, gen anpil moun ki pran plezi lè sa yo pou yo ap jwi yon ansanm de bagay ki vrèman esepsyonèl. Donk, se vrèman bon. Bon moman, li toujou yon bagay ki vrèman admirab. Se lè sa moun nan pwofite ap fè yon ansanm bagay ki bon nan lavi l. Li toujou ap chèche kreye, toujou ap fè yon ansanm de bagay pou l avanse. Pafwa, gen de moun ki pran bon moman sa a, li gaspiye l. Li gaspiye l nan pran plezi san kontwòl, li gaspiye l nan depanse lajan, li gaspiye tan sa a, bon moman sa a, nan yon ansanm de choz ki p ap itil li anyen. Bon moman an yo, yo parèt fasil. Se yon bagay ki vrèman evidan, se yon bagay okenn moun pa ka dispanse l paske tout bon bagay ap byen mache. Men gen anpil moun tou ki pran bon moman sa yo pou yo pwofite reyalize ansanm rèv yo te genyen, ansanm bagay yo te vle reyalize depi dèzane, yo potko gen opòtinite pou yo te reyalize l, ebyen yo pwofite de bon moman nan lavi yo pou yo reyalize l. E gen moun tou ki pran bon moman sa a pou li pèmèt lòt moun avanse nan vi yo, pèmèt li ede lòt moun, pèmèt moun yo fè yon ansanm de choz ki vrèman bon. E bon moman vrèman enteresan nan pote ansanm de kontribisyon ki pou ede lòt moun. Ebyen, zanmi m, ou menm ki nan bon moman se pwofite fè sa ki byen pandan tout tan sa ou kapab la. Ebyen, gen lè move moman rive. Move moman se moman ke malgre tout efò yon moun kapab fè, li trè minim, li trè trè minim pou moun nan rive reyisi. Lè sa a, moun nan konn ap mande, èske se li menm ki pa gen chans? Lè move moman sa a rive, anpil bagay moun nan ta renmen reyalize, malerezman, malgre mwayen moun nan konn genyen, pafwa moun nan konn genyen lajan, men tout sa l fè vire kont li, moun nan konn genyen tout mwayen pou pèmèt li avanse, men malerezman, li pa kapab avanse paske se move moman ki rive sou li. Move moman pa gen moun ki epanye de li. Chak moun nan lavi gen yon bon moman. Yon bon moman pou fè yon ansanm de bagay ki vrèman bon. Lè move moman rive tou, a, anpil bagay w ap fè, ou te tyeke anwo, ou tyeke anba, malerezman, anyen pa mache. Tout bagay ou ta renmen reyalize, ou wè yo pa ka mache. Anpil bagay ou ta renmen fè, ou ta renmen ede lòt moun, ou ta renmen fè sesi, fè sela, men malerezman, yo pa mache. Se sa k fè, lè w nan move moman, se pou mete tèt ou sou zepòl ou. Mete tèt ou sou zepòl ou. Pou ke w pran pasyans, pou ke w pa al fè nenpòt bagay, pou ke w pa al fè sa n te ka rele tenten. Epi demen si Dye vle, lè move moman sa pase, epi ou pral imajine w, ou pral reflechi, ou wè sa w te fè a, ou pa t dwe fè l. Ou dwe gen fòs, kouraj, ou dwe pran pasyans nan move moman. Paske move moman l pa la pou toutan. Move moman se yon bagay k ap pase. L ap pase, li pa la pou toutan. Se sa k fè ou dwe pran pasyans, ou dwe mete fòs sou ou, mete volonte w, detèminasyon w, konnen ke ou gen yon rèv, konnen ke ou sòti yon kote, ou vle rive yon kote. Se vre, moman ka parèt difisil. Nan move moman, ou ka pa gen manje pou manje. Nan move moman, ou ka pa gen lajan. Nan move moman, ou ka pa gen rad pou mete, eksetera. Anpil bagay, se kapab maladi, anpil lòt vye bagay ki kapab ap boulvèse w. Men pa kont, sa w dwe fè se pa kite move moman sa pote w ale, pa kite move moman sa boulvèse w, pa kite move moman sa fè w vire do bay lavi, fè w vire do bay ansanm rèv ou t ap karese depi trè lontan, fè w vire do bay zanmi, eksetera. Se sa k fè, ou menm ki nan yon move moman, eseye reflechi. Reflechi. Konnen move moman sa w ap pase nan moman an, li pa la pou lontan. Sèlman, ou dwe fè yon sèten efò. Efò sa yo, jan n di l lan, nan pasyans ke w ap pran nan move moman an, nan fòs w ap redouble nan move moman an, nan kouraj, nan detèminasyon, nan ansanm aksyon w ap poze pandan w nan move moman an, ebyen, lè sa a w ap kapab wè kòman ou kapab avanse de jou an jou. Lavi pa janm fasil. Tout sa yon moun rive reyalize, konnen li te fè yon ansanm efò. Konnen li te pase yon move moman pou l te kapab rive reyalize ansanm de bagay li reyalize. Jodi a ou kapab wè yon moun ap byen pase, yon moun ap reyalize yon ansanm de choz esepsyonèl. Men, konnen, lè l t ap kòmanse a, bagay yo pa t janm osi fasil. Jan n te kapab di, gen moun ki kòmanse reyalize yon ansanm de choz avèk bout zong ni. Ebyen, jounen jodi an, li rive reyalize anpil, anpil bagay. Ebyen, ou menm tou, konnen ou gen yon rèv, konnen ou dwe travay di pou rive avanse. Se sa k fè n ap di w, ou menm jèn, ou menm ki granmoun, konnen ke lavi a gen de branch sa yo ladan l. Genyen sa yo rele bon moman, ou menm ki nan bon moman, pwofite reyalize bon bagay. Pwofite fè tout sa ki pozitif pou ke ou kapab avanse. Pwofite, paske menm jan w nan bon moman jodi a, demen si Dye vle, ou kapab genyen sa yo rele move moman ki rive sou ou. Ebyen, lè w nan bon moman, se pwofite fè tout sa ki bon. Pwofite ede lòt moun. Ede lòt moun ki nan move moman pa yo a. Ba yo fòs ak kouraj. Ede yo fè yon ansanm de bagay pou wè kòman yo kapab sòti nan move moman ke yo ye a. Jan n te kapab di l lan, ou menm ki nan bon moman, se pwofite, fè tout sa ki bon. Ebyen, ou menm ki nan move moman, bagay yo ap mal mache, bagay yo ap toumante w, zanmi m se pran kouraj. Pa dekouraje. Mete fòs. Konnen ke jounen jodi an, w ap travèse yon move moman, ebyen demen si Dye ve, bagay yo kapab chanje. Se amour de force, amour de courage. Menm jan move moman te kòmanse, ebyen li gen pou l fini. Ok, tchaw, a la pwochèn.